Maestro. Wi. Maestro, nou wè vin gen yon lòt figi nan kanal la, nou pa konn si se pa rapò a ekip la, ou menm etanke youn nan inisyatè mouvman kanal la, kòman w wè sitiyasyon sa ye kounye a? Bon, fanatik Jacques Sauveur Jean, ki toujou rete solidè a objektif lan, a rèv lan, m pa ka pa salye nou an premye. Paske sipò a, se nou ki toujou bay li. Entènot, kèlkeswa kote nou ye. Mwen ta swete ke tout moun fè prèv de sajès, de grandè, jwenn yon solisyon a de pwoblèm ki kapab fè peyi a mal. Paske o fon, lè w ap fè peyi, gen yon jan pou w ye. Fò w konn ki lè pou w koule, fò w konn ki lè pou w avanse, paske se le peyi dabò. Anpil sitiyasyon k ap dewoule la ka fè nou konprann diferans ki gen antre moun k ap fè peyi e moun k ap fè yon ti kòb. Paske lè w ap fè peyi, gen de deklarasyon, gen de konpòteman ke w pa dwe genyen. E m tande, pa egzanp, yon fraz ki di, dyaspora, m pa vle nou voye kòb ba mwen, m pa vle nou voye kòb ba yo. Se pou kanal la kanpe. Sa pou vo, m sonje lè m ap sirvole Labib, piske m se nèg ki trè pwenti sou referans sa a. Yon moun ki pa konn Labib, se tankou m ta di w se yon òdinatè ki san liv. Se tankou yon machin yo voye epi ki pa genyen okenn referans kijan pou w kapab manevre l. Donk, an sirvolan Labib, mwen te rankontre istwa yon wa ki t ap tranche antre de manman. De manman ki te genyen yo chak yon pitit. Epi gen youn nan pitit yo ki mouri. E ke yo te vin nan yon sitiyasyon pou yo kapab di, pitit kiyès ki mouri a? Epi vrè manman an gen yon konpòteman, e manman ki te gen pitit mouri a gen yon lòt konpòteman. Lè wa a di ke l ap pran epe pou l ka tranche an de pitit ki ret vivan an, pou l bay chak manman yo yon mwatye. Manman k konnen pitit li te mouri a, li di wa, wè, wè, ou mèt fè sa, koupe l. Piske lè sa, timoun sa ki rete a ap mouri tou. E manman ki te gen pitit la, ki te vrèman gen pitit la, di wa a, non, ou pa bezwen tranche l, ou mèt remèt lòt manman an li, omwen l a ret vivan. Donk, gen de deklarasyon ki sanble koupe tèt. Donk, se yon pèpetyèl rekòmansman, ou toujou jwenn de moun konsa nan lavi e dan lasosyete. Piske sa pwouve w ke moun sa pa konn doulè pitit, li pa konn, li pa kè de pitit, li kwè ke l mèt ni lavi ni lanmò, e ke se a li menm de deside kilè pou w mouri, kilè w gen valè, kilè w pa gen valè. Men Ayiti pa ka fèt konsa. E atitid sa yo, fò w konprann moun ki vini tou au secours de la victoire de ceux qui ont combattu pour la liberté, de ceux qui se sont battus pour la liberté, de moun ki gen yon vizyon, yon rèv. E nan ka sa yo, lè moun vini au secours de viktwa lòt moun ki fin bay suè yo, kouraj yo, lè yo prale, yo pa pè bouziye tout rèv moun yo. Plenn nan, kanal la, Ayiti pa ka fè objè dabandon. Menm si gen rekòmandasyon de moun ki dote de movèz volonte pou kapab fè konprann ke Ayiti se yon peyi pou moun abandone. Nou menm n ap travay. N ap kontinye travay, n ap travay avèk tout moun ki kwè nan rèv la ke Ayiti ka vin yon lòt Ayiti. Sajès se yonn nan bagay ke w bezwen, piske sa pèmèt ke w ale dwat, al chita akote papa w nan dènye jou a w pou letènite. Men lagè pa rezoud tout bagay. Moun ki fè lapè a, se li y ap retni non l. M franchman swete ke mesye dam yo jwenn yon teren dantant pou pèmèt ke Ayiti pa tonbe pi fon nan abim ke l prale la. Anpil sajès. E mwen menm, antank inisyatè, instigateur de ce mouvement, je reste et demeure. Tankou w ka konstate, mwen senbolize l nan lakou lakay mwen an, nan lakou Ti Kanal Pak, atravè sa m prezante pou pèmèt ke rèv lan pa mouri. E m ap pran plezi menm pou m di sa, KPK, KPK, kanal la p ap kanpe, kanal pa dwe kanpe. Sa se pou sèten. Men KPK tou, paske lè w ap sèvi a moun ki gen sèvo, entelijans, li ka vle di kou pou kou. Paske Ayiti pa ka peri jis paske yon gwoup moun deside si l pa pral jan yo vle a, li mèt tonbe. M pa renmen jan dentèvansyon sa yo. E, antanke jeneral, m panse ke menm si gen de sòlda ki fè dè zerè, ki dezobeyi, gen kou masyal, sèt, men yon sòlda tonbe pa ka kraze yon lame. Pou Ayiti, pou plenn nan, pou peyizan yo, m ap toujou la pou konseye yo. Ni lè gen lajan, ni lè pa gen lajan. E moun ki vle sipòte e ki vle kwè ke Ayiti p ap peri yo, m panse ke mesaj sa se pou yo. Nou swete ke jwenn ansanm yon teren dantant, puisque Haïti d'abord, epi ceux qui sont appelés à diriger pral dirije, et ceux qui sont appelés à être dirigés pral nan plas yo, pou nou kapab jwenn yon solisyon a pwoblèm sa yo. Mwen swete ke yo tande mwen, sa ki gen zòrèy, sa ki gen bouch tou pale, puisque Haïti d'abord. Se pwendvi pa m sa. Nou konnen Ti Kanal, yon espas, detanzantan nou wè gen inovasyon k ap fèt ladan l, e souvan gen moun nan dyaspora ki ta renmen vin pase ti moman nan Ti Kanal, e nou menm konnen gen yon mouvman ki lanse Ti Kanal Vilaj. Èske w kapab bay nou yon ti esplikasyon de Ti Kanal Vilaj? A wi, s on verite, s on reyalite. Dè santèn de fan, de moun ki panse vini a la retrèt an Ayiti, ki panse konstwi, ki panse viv nan kominote, nan yon espas avèk sekirite, amou e vizyon, fè apèl, reponn a lapèl ke m te lanse. E si gen de moun ki viv aletranje pandan lontan e ki panse yon jou retounen lakay yo, nou ka kòmanse pa konstwi yon nouvèl Ayiti apati de Ti Kanal Pak. Avèk yon modèl de mezon akèy e denstalasyon ki pèmèt ke tout moun jwenn plas yo dans le respect des normes. Se sa k fè m pa prese, m pa kouri. M pa ta renmen ke moun konprann ke se yon pawòl kòb m ap regle, paske se pa pawòl kòb la ki pi enpòtan. Sèt, se avèk lajan ou fè tout bagay, men lajan pa sa ki pi enpòtan. Nou bezwen de moun avèk yon santiman ki vle vrèman fè Ayiti pou rejwenn nou nan mouvman sa, Ti Kanal Pak Vilaj, kote ke n ap gen de mezon ke n konstwi, byen antandi, inifòm, pou kòmanse konstriksyon nouvèl Ayiti a, avèk de mezon de kanpay, kote ke menm si moun nan gen yon vi an Swis, menm si l gen yon vi an Espay, an Frans, Ozetazini, a Pòtoprens, men ka gon mezon de kanpay kote ke lè l vini, l jwenn tout aksè ke l bezwen genyen a lenfòmasyon, a lelektrisite, a la kominikasyon, o lwazi, a de restoran, yon sistèm byen amenaje pou pèmèt ke li viv, manje an sante. Donk, Ti Kanal Park Village, se sa lide. E m sonje nan mizik ke m te fè lè m te tou piti, m te pale de Ayiti cheri, mwen pa gen dwa twoke w menm si y ap ban m dyaman. Donk, kèlkeswa l'or du Pérou ou le diamant de l'Afrique pa kapab fè m kite volontèman peyi sa a ki rele Ayiti a. Paske santiman pa m, se li m genyen, se li dabò. Pour nos aïeux, pour nos ancêtres, c'est ce qu'il faut faire. Nou sonje, Jackito te menm fè chante pa l ki diferan de im nasyonal la. Kòman sa te arive fèt? Ou sonje bagay sa, m te eksplike w istwa sa. Lè m piti lekòl, te trè jèn, epi y a pral chante im nasyonal la, epi pwofesè a wè m yon ti jan ap babye, ba, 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 kòmsi m ta di w ke m pa fin twò konnen l. Epi l rele m pou fè m chante l an solo. Donk m gen kèlke mo m te rate. Epi yo griyen dan sou mwen, bagay sa yo, yo da, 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 da. E sa te kòmanse vin yon mepri pou mwen nan lakou a, ke m pa konn im nasyonal la. Sèt, epi m rantre lakay mwen. M chita anba twa pye mang ki te nan abitasyon an. M pran ponyen tè, m sonje. M pran tè a konsa, m ap vire nan men m konsa. Epi m di, a, m pral bay pwofesè yon leson demen, si Dye ve. Epi m di m pral fè yon mizik pou m montre misye ke m renmen Ayiti otan, osi byen ke li. Epi m kòmanse. Nan peyi m solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi. Pou jan bèl flè lanmou blayi nan kè tout moun k ap viv ladan l. Lè m fin fè mizik lan, fò m di w ke m plis dizè k ekriven. E m pa t ekri l. Donk m retni l nan tèt mwen. E nan demen, m al lekòl la, m al rele misye devan tout elèv yo, m di misye, m fè yon im nasyonal pou Ayiti, m ta renmen e ke nou tande l. O, tout moun griyen dan ankò, paske im nasyonal se bagay ki fèt pa de gran mizisyen, this and that. M chante mizik la pou yo. Epi yo bat bravo, epi sa vin rete 50 an pli ta, 40 an pli ta, yon im nasyonal, Ayiti cheri. Sa se l'histoire d'Haïti, de mizik w ap pale la. E pou n kapab ale pi lwen vrèman, nou wè tout bèl kote nou bezwen vann de Ayiti. Dènye mizik sa osi. Wè. Paske m te rele l depi lè m ap fè l im nasyonal pa m nan pou Ayiti. Men sans ignorer qu'il faut toujours chanter l'hymne national. Dans nos rangs, point de traître, du sol, soyons seuls maîtres, da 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 da, pa yon pwoblèm. Men nou konnen w pase de siksè ansanm avèk pakèt mizik. Jodi a la ou still gen mizik im nasyonal ou, ke ou menm ou te fè de Jackito, ki toujou nan chak bagay ke Ayisyen ap fè pou kapab vann Ayiti byen. Kijan w viv fyète sa a? Wi, se prèv ke ou dwe devlope lakay ou yon santiman d'appartenance. Premye sa pou w renmen, premye sa pou w konnen ke w dwe pwoteje an tout tan e an plen tan, se peyi w. Se premye bagay ke w genyen. Se sa k fè w wè an politik m gen yon pozisyon ki trè dwòl de chak nèg. Pou m mèt rive prezidan, senatè, nenpòt ki grad ke l ye a. Pou mwen menm, depi yon nèg pa mete Ayiti an premye, m p ap menm okipe w. Ou te mèt zanmi m, ou te mèt byavè m, ou te mèt prezidan. Depi m wè w pa mete Ayiti dabò, ou te mèt chèf, ou te mèt gen zam, ou te mèt bandi, ou te mèt senp sitwayen. Depi lè m pale avè w, m pa wè nan bouch ou yon diskou ki mete Ayiti dabò, ou te mèt etranje, ou te mèt Core Group, ou te mèt sitwayen ameriken, ou te mèt anbasad amerikèn. Depi lè m pale avè w, m wè w pa mete Ayiti dabò, m wè se pa nan chapit mwen an w ye. E se sa k fè w wè, o nivo di mouvman politik ke m genyen an, le PAP, le Parti des Artistes et des Paysans, nou toujou rete kanpe sou yon pozisyon. Nou gen yon pwopozisyon ke nou fè an 3 pwen, ki pale dabò de fòme yon gouvèneman dinite nasyonal pouvant mettre en place yon ekip pou kapab bay tèt yo yon grenn misyon nan yon tan trè kout, doter le pays d'une constitution se référant sur la constitution de 1805, epi fè des élections, mete à la portée du pouvoir des hommes qualifiés pour prendre en main la réalité du pays et l'avenir de ce pays. Donk, se yon bagay ki senp, e yon peyi ki san konstitisyon, ou pa kab vin eksplike m ke w pral mennen l. Paske tout bagay dwe fèt au nom de la constitution. Menm bonjou w ap di yon moun lè w prezidan, lè w senatè, se pou gen yon referans konstitisyonèl. Donk, konstitisyon se pa yon bagay ke w fè plizyè fwa. Anpil peyi ou wè k ap pale de remaniman de konstitisyon, mete ajou konstitisyon, pa gen pwoblèm. Men konstitisyon se tankou yon batistè. Menm si w ta fè sa yo rele yon ekstrè dachiv, enfòmasyon ke w mete nan ekstrè dachiv yo pa ka diferan de sa k te nan batistè a. Nèg sa yo ki te fè konstitisyon 1805 lan, se yo ki te sòti anba pye kolon yo, se yo ki te konnen ki sa k te gen anba chan de kann yo, se yo ki te konprann sa sa vle di 4 syèk desklavaj, ki jan pou yo te fini avè l. Si w ap fè konstitisyon, ou pa refere w sou konstitisyon nèg sa yo, se pa konstitisyon peyi Dayiti w ap fè. E laprèv, yo fè plizyè konstitisyon ann Ayiti, yonn p ap reyisi, piske si se de konstitisyon ki fèt pa Franklin Delano Roosevelt, pa anbasad amerikèn, pa anbasad de Frans, pa le Core Group, toutotan ke y ap fè yo konsa, toutotan ke yo vwe a lechèk. Il faut se référer sur la Constitution de 1805 pour permettre que remanier, mete à jour certaines choses et puis doter le pays d'une constitution et prendre en main la nation. Le rapatriement de notre souveraineté supposé priorité des priorités, au nom de nos ancêtres. Senatè, nou wè jodi a la, gen moun Mibalè ki soti plis Mibalè, yo vin pran refij yo nan chèflye depatman Nòdès la, m kapab di presizeman Fò Libète. Kijan w wè sa pou jodi a la, pou moun yo kite jis Mibalè pou se Fò Libète yo vin pran refij yo? Bon, an atandan ke yo rive sou yo tou. Paske le plan de déstabilisation d'Haïti se yon plan nasyonal ke li ye. Gade byen pou wè ke nèg yo pa ta kab fè sa y ap fè la san yo pa gen yon patwon, san yo pa gen sa ki rele yon founisè, yon nèg ki ap travay pou finanse, pou, paske lagè, se, lagè pa fèt san finans. Ki moun k ap finanse gè a k ap fèt ann Ayiti an? Kiyès ki kowòdone l? Les soldats sur le champ de bataille, sa yo rele les bandits, les policiers, le gouvernement, ki genyen on menm misyon, on menm vizyon, yo dwe gen on patwon. E patwon sa a, se li k ap mennen destine peyi a, jiska ki kote. Jodi a se Mirbalè, apre Mirbalè l ap yon lòt peyi, menm jan l te Pòtoprens avan, ensi de swit. Jiska destriksyon total nasyon an, si nou pa refere nou sou fraz ke Jean-Jacques Dessalines te pwononse yo, ke nou fè revolisyon militè lan, nou fè revolisyon politik lan, men il reste encore d'autres à faire. Edikasyonèlman, fò nou revolisyon, fè revolisyon an. E du point de vue économique, fò nou kontinye revolisyon an pour le rapatriement total de notre souveraineté. Il y a encore d'autres choses à faire. Donk, si Ayisyen poko konprann sa, pou yo konnen ke gon diferans e ap toujou gon diferans entre le colon et l'esclave, menm si o bo milye kòmandè a pran plas, si nou pa konprann antre nou, kòmandè e esklav, pou nou ini nou, antann nou pou jete men kolon an, on est jusqu'à présent et on sera jusqu'au bout dans cette situation. Mibalè jodi a, Hinche demen, Kap Ayisyen, Fò Libète, ainsi de suite, jiska destriksyon total nasyon an, ou di mwens sa yo ta rele on fòm de rétablissement de l'esclavage sous zòd ankò, sous les ordres du colon. Nou gen anpil pwoblèm. Mwen pa vle di kiyès ki koupab, paske m pa plase pou sa, men m rete kwè ke nou chak gen yon responsabilite pandan qu'il est encore temps. E sa m rele pandan qu'il est encore temps, se le fèt ke nou gen yon souf de vi toujou. Gen moun ki di sa pa regade yo, paske le pli souvan yo retwouve yo aletranje. E y ap opine sou de bagay k ap pase ann Ayiti. Le pire, se ke yo gen mwayen pou enfliyanse e ranfòse sètèn movèz desizyon atravè kote yo kanpe a. M vle yo konn ki responsabilite yo dans le malheur d'Haïti. M vle yo konnen ke yo dwe konprann pou yo poze pwoblèm Ayiti a en frappant à la bonne porte. Arrêter de supporter les gangs. Arrêter de supporter yon polis ki finanse totalman pa lanbasad amerikèn. Arrêter de supporter yon gouvèneman ki totalman sous les ordres du Core Group. On parle de G9 en famille et alliés. Yo konprann ke chif 9 la se yon chif senp. Men ou gade ou wè yo au nombre de 9, les bandits. Et ce gouvernement est aussi au nombre de 9. Donc, le G9 en famille et alliés à cravate et le G9 en famille et alliés à sapat, quelle qu'en soit la situation, yo arive mete nou nèg kont nèg. E ceci jusqu'à detwi totalman nasyon an. Apèl mwen an se yon apèl a tout pitit peyi a, pou yo konprann, ey, kiyès nan nou ki kap sèvi de medyatè pou yon vrè negosyasyon, pou yon dyalòg? Piske si se pa sa, kèlkanswa jan n prale a, nou tout, yonn aprè lòt, nou nan labatwa. Apre yo fin tiye bèf sa a, depi vyann fini, y ap tiye lòt bèf la. Paske si kolon an viv de vyann, a chak bèf ke l fin manje, l ap bezwen yon lòt bèf. Donk, apre Mirebalais, se va nenpòt lòt peyi, ensi de swit. Donk, se sa k fè w wè ase souvan y ap pwopoze moun pou prezidan, mande anraje. Mwen menm m toujou pa wè tèt mwen nan pozisyon sa a. Men se sèl pozisyon vre si yo ta ban m fè, m ap fè l a tout kè m. Asire yon medyasyon pou yon dyalòg reyèl ann Ayiti nan sitiyasyon ke n rive la, menm avèk anfas mwen, le colon. Je saurai me conduire en chef. Général an jeneral. Oui, on parle souvent, on dit, pour les idiots qui ne croient pas, yo pwononse mo a souvan. An jeneral, an jeneral, an jeneral. Men, on jeneral rete on jeneral. Yon mesaj pou chak grenn Ayisyen ki twouve nan yon sitiyasyon akoz de fonksyonalite peyi Dayiti nan moman sa a. Pa gen kenn relijyon ki twò kwè nan moun ki espirityèl. Nan moman an la, fò n pa abòde kesyon an avèk yon karaktè, yon sans de moun ki nan relijyon k ap di amèn. Se moman de gran evèy lan pou chak moun fè apèl a tèt ou, akòde w, mete a pwen, mete ajou espirityalite w. Gade byen kijan w rele, gade byen kote w sòti. Gade byen ki desizyon pou w pran, pou pèmèt ke w pran meyè desizyon an, paske se pa ou sèlman ki an danje. Se le peyi, se la patri. Sispann pèsonalize sa k ap fèt la pou di se ou kòm ou pa ladann, it's ok. Kòm li poko rive sou ou, it's ok. Menm si w aletranje, nan yon peyi ki gen dwa kote ke pèsonn pa ka rantre lakay ou, met dife, boule ou, fè ale, panse a manman w, papa w, matant ou, kouzen w, kouzin ou ki nan sitiyasyon sa. Tande, tande vwa m k ap pale. Se yon mesaj enpòtan. An nou jwenn jan pou n fè lapè. Menm si anfas nou nan negosyasyon an, nou gen kolon an, an nou chèche kijan pou n fè echanj lan avè l. Pou pèmèt ke nou rete vivan. Pou ke espirityèlman nou akòde. Anvan m ale, m ap di yon ti mo. Paske m konn anpil kòmantè pral tonbe, gen nèg ki pral pale, gen nèg ki pral di byen, gen nèg ki pral di mal. Rezo sosyo fè m konprann anpil bagay de lòm. De bagay ke m wè moun ap di sou rezo sosyo, m sezi. De swè. De bagay ke m ap gade, monchè, nan tout jenerasyon, teknoloji konn sèvi, men pou Ayisyen, monchè, TikTok, teknoloji, Instagram, Facebook, monchè, sa fè mal a yon nasyon tankou Ayisyen. E sa w wè m ap di a la, se yon bagay m ap di lontan, depi m piti. M te gen yon mizik mwen fè k te di nou pa vle mete ni dwat ni gòch, nou sanlè mache pye atè, si nou pa aprann mezire. Nou sanlè wè kote latè tranble. M pa t konn sa k te rele tranblemanndetè. M te kòs. M te gòs, j'étais gosse, j'étais enfant, 12, 13, 14 ans. Men lè m t aprann istwa kijan Jean Jacques Dessalines mouri, lè m te wè kiyès ki te patisipe, kontribye pou asasine l, se pa pou l te mouri non sèlman. Paske mouri a, si se te yon bonm ki te tonbe sou li, m t ap dakò. Si se te yon blan ki te jwenn avè l nan koridò ki te tire l, m t ap dakò. Asasine, trayi pa ses propres frères. Epi m di, wè, pèp sa a, fò n pale avè l, wi, pou nou di l, nou se pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Jan Jak Desalin ak tout lèzòt, nou pa dwe rete bwa kwaze lè n wè Ayiti an danje. Mo sa yo, m te timoun lè m ap di yo. Epi m vin wè jodi a nan granmoun mwen, yo gen tout sans yo. E pou jenerasyon k ap vini an, il est important et il est temps ke yo teni kont de yo. Pou nou rete nou menm, pitit Kristòf, pitit Kapwa. Pou nou gen randevou avèk nos pères, avèk nos aïeux, pour le rapatriement total de notre souveraineté, à l'instar de Ibrahim Traoré. Nou gon drapo tankou tout pèp. Jean-Jacques Dessalines te pran devan, l asasine Ibrahim Traoré dèyè do l. Sa pa anpeche ke nou swiv tras li. E i gen lòt lakay li ki te mouri tou. Asasine menm jan an. Puisque nos adversaires sont de taille et ils sont nombreux. C'est à nous de konn ki entelijans pou n mete pou n kapab konvenk yo, pou n venk yo. Si sa k fizi, sa k fizi. Si sa k sèvo, sa k sèvo. Jodi a, m ap kite nou sou ti tèm sa yo pou n fè refleksyon ke n gen pou n fè yo. Men m ap fè yon plezantri tou avè nou anvan m ale. M rele Jacques Sauveur Jean. À aucun moment de la durée, m p ap janm jwenn yon moun au cours de route jusqu'à ma mort ban m yon lòt non. M pa vle yo rele m ni nèg kanal, ni nèg bannann, ni nèg diri. M pa gen kenn non m ap chanje. Sa m jwenn nan batistè m nan se li k ap rete. Menm si m fè bannann, menm si m fè kanal, menm si m fè diri. Jacques Sauveur Jean, je vous aime beaucoup.